Mèsi. M swete w bon siksè. Dakò. Dakò. Yo, man, jodi a fè nenpòt mwa la, man, depi nou prèske pa gen kontwòl baz la, yo pa gen kontwòl youn nan nèg yo, man, lòt nèg yo. Bon, se te lòt patnè a ki te ansanm avè nou. Bon, yon bagay ki vin pase, misye fou. Prèske nou ba misye yon konsèy pou misye pran responsablite li, man. Se ke misye koupab, si misye pa t koupab, sa vle di li pa t ap pran nan sa paran ti dam nan al fè a non, man. Ou pa konprann? Monchè, mwen menm baz, m p ap ba w manti, frè m. Petèt sa m te gen yon ti fanm m te nan pale avè patnè m mete l atè tou dousman ale. Fanm nan gon pwoblèm li di w konsa frè m, vyann nan vyann, li pap met anyen frè m. Kounye a ou wè li antre la ou ansent li patnè m, ou pa ka son ide a bay nan peyi a patnè. Ah monchè, misye koupab menn. Mete l atè tou piti frè m. Misye koupab, nou ba misye yon konsèy, li pa pran konsèy la, kounye a gad sa k pase. Ou wè sa m vle di w la, nou, kounye a jodi a la nou t ap byen reyini ansanm la menn, nou t ap byen kanpe fè ti blag nou. Nou pa konn kote l ye paske li fè nou kou a kout wòch bagay sa yo menn. Sa bèl wi menn. Sa yo fè vrèman fè m mal menn. Sa fè m mal anpil, kounye a jodi a la nou t ap byen reyini a misye la menn pou nou fè ide nou pase la menn. Pou nou konn kòman n ap fè bagay yo menn. Oh, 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 gade yon motherfucker. Sa k pase menm? Koze, kilè w vin nan vil la? Yè m vini, papa. Yè m annik vini, m tou di kèt jodi a la m pa ka pase jodi a m pa al tcheke nèg yo menn. Sa k pase menm? Sa w gon fòm konsa menn? Kote sa menm? Gras Bondye wi frè. Ebyen gras sa pa tonbe sou mwen menn. Sa k pase menn? M pral kote nèg yo la menn, men se pa menm, m te kapab di w, se pa menm lè n konn ale nan baz, jan n konn ap trip la. Kòman? Se pa menm jan. Monchè menn, li gon ti fanm menn, ou konnen lè palèt ti gason. Ou konn sa, ou konn sa. Gon ti fanm menn, nou te konn pran ti plezi nou ansanm. Monchè. Yon bon lè, m kanpe a nèg yo nan blòk anba a, n ap pale, frè. Fanm nan vini, fanm nan di m li ansent pou mwen. Mwen pa pase lakay misye menn. Monchè, m pase nan zòn lakay misye menn. M mande pou misye menn. Fè m konnen misye pran lari, misye gaye nan tout peyi a menn. Monchè, tèt chaje menn. Prèske nèg la te la ansanm avè nou menn. Ti dam nan vini li di l ansent pou misye. Depi ou te annafè avèk moun nan, wè moun nan chwazi di li ansent pou ou, se ke se pou ou, se pran li. Ou konprann? Si moun nan fè w ditò, li fè w ditò. Aprè l ap peye sa. Men, depi l te di w sa menn, ou dwe te asèpte menn. Nou ba misye yon konsèy, misye pa pran konsèy la. Ou pa sonje lè misye ta prale a, m di misye, ou pa sonje m ba w konsèy? Misye kanpe sou bagay makak li menn. Tèt chaje menn. Kounye a la, ou konnen, fò n fè je chèch. Alèz, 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 alèz. M wè lepè a pase, frè. M al rantre lepè a nan konvèsasyon, sa lepè a ye pou manzè, papa manzè. O, o. Kounye a lepè di m, san reflechi, frè m, lepè a annik di, si m pa dakò pitit pou mwen, jan m vle a l ap fè m pran l. Bon, ou konnen nou menm nèg lari a, frè m, panse gen seri de bagay ki pa t ap ka fè nou pè menn. M al fè gwo vwa a lepè a, enben frè m, apre kèk jou, frè m, m fou, frè m. M fou, m pa ka konnen, m pa konn anyen, okontrè e lè m bon, m vin aprann ke sa te fèt. Kòman sa k pase la menm? Bon jan m wè w an sante la menm w ap di m ou fou menm. O, okontrè, okontrè, s on ti patnè m te ka di w ki prèske nan menm aspè avè m, ti jèn menm jan avè m, ki jwenn avè m, ki priye epi ki prezante m. A men se di m non sa k pase la w ap di m priye. Nèg vin chanje frè. Kijan? O, kounye a e bon nan Bondye m ye wi frè. Zanno nan zòrèy ou. Pa jwe, pa jwe a bagay serye monchè. Bon ou konn jan bagay yo ye deja frè m. Zanno nan zòrèy ou tèt ou tresi. Ban m di w sa se nou menm lòm, ou konprann? E nou menm lòm. Bondye li menm frè m li pa annik wè de. Non kanmenm fòk ou gon teni. Ou wè sa m vle di w lan wi? Non, ou konnen bagay yo tou yo pa fèt briskeman sof ke nèg la prezante w pawòl la donk ou oblije aksèpte l. Ou aksèpte l ofirayemezi gen seri de bagay k ap al soti nan nou. Men m pral nan baz lan la frè si toutfwa m wè nèg yo. Nan baz la m prale tou menn. Enben si toutfwa m wè nèg yo menn m ap pale a nèg yo epi tout bagay ap regle nòmal menn. Monchè sa monchè. Oh, bon m rive nan baz. Bon men nèg yo la frè. Oh, oh. Mesye. Sa k gen la? Sa frèt wi apa. Yo, mesye. Yo, men misye n ap pale de misye men nou gen nenpòt mwa men nou pa janm wè misye nan Bon m kwaze a misye la, misye ap ban m yon ta de story, m sezi menn. Yo, misye gen yon ti dam menn, misye genlè te ansanm a ti dam nan menn, ti dam nan pandan nou nan baz la n ap pale menn, misye di, e ti dam nan vini menn devan nou la menn li di misye, misye li ansent pou misye menn, misye demòde pa pou li ansent. Malgre m bay misye konsèy, m di si w wè l ka vin kanpe l di w se pou l ansent menn, ke w okipe timoun nan bagay sa yo, misye pa tande m menn. Misye pa tande lè misye prale malgre m dil sa, pa chanje m bon konsèy menn misye ale aprè kèlke jou menn m wè misye menn li fou menn lap Ranmase fatra nan tout lari a, men. Yo, bagay sa. Sa m eksplike bagay sa m pa pran, men. Non, fò m se nan baz sa m prale, fò m vin nan baz sa m konn kòman bagay yo ye, men. Tèt chaje, mwen m pantan, m sezi pandan m wè misye a la, men. Oh, ebyen, frè m, ban m di w, frè m, ban m di w. Pa gon bagay Bondye pa ka fè, men. Yeah. Donk, jodi a la, frè, se sa, se pa mwayen sa Bondye te ka pase pa mwen tou pou l rele m pou m vin jwenn li tòg. Ok. Ou konprann? Donk, kounye a m vin nan baz la, ou konnen, nou toujou zanmi, nou toujou alye vre, men jan de vi m te konn mennen al nan pwogram, al vire tounen nan plezi. Donk, m vin pran konsyans, ou konprann? Donk, m ap al kot paran ti dam nan men, paske se yon ti fanm ke m te rayi pase sa tou. Ok. Ou konprann? Men ou konnen nèg p ap travay, donk ou te oblije reyaji konsa. Men m pa t panse papa manzè ta pral fè sa. Men frè m, jwenn yon nèg ki te priye pou mwen, ou konprann, m vin nòmal. Okontrè, sa ka rive yon moun jwenn, wè cheve m nan tèt mwen, zanno nan zòrèy, men ou konnen ofiramezi gen seri de bagay nou poko ka fin dezabitye avè l. Ok, ok. Men kanmenm frè m, lavi a chanje frè. Yeah. Nou menm ki la mesye, m konseye nou pran Bondye. Monchè, Apa misye ap preche kounye a. Mesye, tande byen, mesye. Apa preche, tande byen, zanmi, tande byen. Wè, nou tout se zanmi m nou ye, pa vre? Nou toujou reyini ansanm jis pou nou pataje ide, des idées. Ay, sa misye di yo ankò la, tande. Tande, tande sa m pral di w la. Se pandan se mwen ansanm avè w ki t ap pase, nou wè kote misye fou, jis ap pran wòch, ap tire wòch, bagay sa yo. Nou te wè misye, jis nou te kouri kite misye. Te se yon bon patnè nou, ki yon kanpe nou ap bay, n ap bay, n ap pataje ide ansanm. Sa m vle di w la? Non, monchè, non, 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 nan lè sa menm, se pa t pòz nou. Bon, lè, m di w pa pale, pa nan rès deyò a non, frè. Bon, gen ti jèn w ap jwenn deyò a ki pi rèd ke lè. Bon, wè nèg ki priye pou mwen an, frè. Kòm m pa konn laj misye, men misye, m ka pi gran ke misye. Bon, si w wè nèg la priye pou ou, menm moman, frè m, ou te fou, ou wè w vin nan bon sans ou, se ke gen moun sou latè ki jis, gen moun sou latè nan sans li mèt e pa 100%. Nèg la priye pou ou, pa antre legliz, ou pa nan lari a, nèg la priye pou ou, men nou nòmal, frè. Tande, tande, ban m di w ti bagay byen, ban m tande, m pral ba w pale, zanmi m. Monchè, tout moun konnen nèt sou tè sa gen de fòs ki egziste menm. Gon fòs pozitif, gon fòs negatif. Alò, si fòs negatif la, misye te deyò a, ok, yon bagay ki te pase jis li te asèpte, li pa t vle pran chay li an men, ok, sa vin pase konsa. Pandan sa, pandan bagay yo vin pase konsa, ok, li chwazi pran konsyans e li pa, li fèk sot di nou la konsa, se yon moun ki priye pou li. Konn sa m vle di w la? Priye yo priye pou li. Jis si w wè misye vin nan tèm li la, nan jan m te wè misye, monchè, pa gen anyen deyò a non men, m ap tou fè wout la swa misye. M pa konnen, m pa, non, m pa konnen si m ap konn. Wè, ou sot di yon pawòl la tou, frè. Wè, ou di, malgre m pwale, malgre m pwale, ou ban m konsèy, m pa t aksèpte. A di jodi a m ka vin la tou, m ka bay nèg yo konsèy, ou konprann? M ka mande nèg yo pou yo fè menm wout avè m, nèg yo ka pa aksèpte, menm jan m pa t aksèpte a. Men nèg yo ka vin frape pa yon lòt fòs, epi nèg yo vin aksèpte apre, men. Monchè. Donk, nou ka toujou alèz, toujou pale, toujou bay blag. Men mesye, li t ap pi nòmal si m wè olye nou vin kanpe la, pale de fanm, pale de plezi, pou n wè se etid biblik n ap fè, ou konprann? Pou m wè e de Bondye n ap pale, paske mesye, si jodi a m kanpe la, mesye, monchè, deyò a genyen, men Bondye toupwisan. Monchè, pou mwen m ap di w sa, men, w ap toujou rete zanmi m. N ap toujou ka pale, pataje dè zide, men kanpe nan baz, vin pale yon seri de bagay, men, apati jodi a, men, m oblije, m flòch sa wi, frè m. Kounye a w fè zanmi ak nèg fou, men. Non, non, misye pa gen bon sans, non, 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 non. Misye pa gen bon sans, men. Wè misye la, w konnen l gen bon sans. Lè w rive devan e pete dyè lavou a, non, non. Si ke non, jan m te wè misye, tande, tande, tande. Alò, yon nèg ki pa nan bon sans, wè m t ap konsa. Non, misye bon. Pase pou jan m te wè misye, men, sal nan lari, bagay sa yo. Chache nèg la, ou pa ka wè l, non. Enben, zanmi pa mwen, mwen menm, mwen m fè l ansanm avè l. M fè l ansanm avè l pase m pran konsèy, m pran konsèy misye a. Pase konsèy misye a. M pran konsèy misye a. Ya, m pran konsèy misye a. Antouka, mesye, pa bliye, mwen m pran konsèy misye a, nou pa pran ni. Degaje w, frè. Degaje w, non. Enjoy nou, non. N ap pran fanm nan pou nou de, mesye. Non, non. Nou fè menm wout. Non, antouka, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Nèg yo. Nèg yo. Kounye a la, nèg ya, misye di li konvèti. Ou kwè misye jwenn moun ki bon, ou kwè yo pral goumen pi devan? Ou kwè misye pral met men nan kòlèt li pi devan? Paske mwen menm m wè a de je m. Pandan m ap vini epi m a misye n ap mache. Gade m wè nèg la mache, bann bagay sou nèg la, l ap kouri. Nèg la pran yon vye wòch met nan zòrèy l ap rele lapolis. Men m kwè m pa t konn anyen. M kwè sa misye la, misye ap di m bagay yo la, m sezi mwen menm. N ap pale a misye menn. Donk ou menm ou rantre nan konsyans, ou wè jan bagay yo ye. Epi wè misye li menm, donk misye plezante nan fè, misye di m poko fin bon, m poko sesi, m poko sela. Donk bagay yo menn, bagay yo dwòl. Monchè, m oblije pran konsyans monchè, pou jan m te wè w nan lari a menn, sa vle di, si w wè ke moun, papa ti dam nan ka fè sa w wè l fè a la menn, wè fòs la antre sou ou, si w te nan Bondye, ou pa t ap janm. An pasan bon, men frè a wi papa. Ti frè non papa. Se poko ka bon monchè, jan m wè misye a menm. Y ap goumen pi devan monchè. M poko papa. Ay gwòg, mwen chache kot gwòg la ye la. De moun fou monchè, de moun fou nèg yo. Alèz monchè. Granm bonè sa la m pral nan antre, ki bò m pral antre? Frè pa m, kòman ou ye? Kòman ou ye frè pa m? Anfòm wi frè m. Anfòm. Monchè genlè ou t ap soti e lakay ou nou ta pral rive la, bon m wè w la, m pa konn si w t ap soti menm. Monchè, yon ti mache m t ap fè la aprè midi a, m pa ale, m pa fè etid biblik la aprè midi a, m di bon m fè yon ti mache epi m kwaze avè nou la, sa k pase menm, kòman ou ye, m wè w anfòm wi. Oh, gras Bondye, ou konprann. Sa w remake de lè w te deyò a avèk kounye a la? Monchè, se yon lòt bagay. Menm lè kounye a m jwenn anpil moun kòmanse vire do ban m, imilye m. W ap toujou jwenn sa, w ap toujou jwenn sa. Ou konprann, men m santi gon lòt fòs, gon lòt bagay. Paske misye se youn nan nèg ki te konn bloke nan baz la ansanm avè m, donk jodi a lè m rive nan blòk la m al pale a nèg yo, bon misye li menm li pran konsyans li aksèpte fè menm wout avè m. Gen 2 nan lòt mesye yo menm, nèg yo rizib m konnen. Bondye pran chak pitit li yon fason donk moman pa nèg yo poko rive. Epi fò w pa nwi ak sa tou, pandan ou vin jwenn Jezi a la w ap pèsekite anpil, men fò w kenbe djanm nan la, fò w kenbe, fò w gen lafwa tou, epi pa neglije priye, epi mwen m ap toujou la pou ou tou, pou m ede w, pou m ba w konkou de lapriyè, ou konprann? Epi frè pa m, m pa konnen si w konnen non, mwen se frè Topiyan. Ya, mwen m se Johnson. Monchè, kòm misye se zanmi w, m pa konnen si l gentan esplike w sa, m te kwaze avè jèn jan sa ki se Prince Ti Bouch, te nan lari, epi m wè li t ap voye wòch fè moun kouri, bay, sa vle di li te fou. Ya. M te vin kwaze avè l, se te vre, m te vin kwaze ansanm avè li, m wè nou te nan baz ansanm, bagay sa yo. Bon, lè misye vin pati mwen nan baz la, mwen m sezi. Paske lè misye di m se yon moun ki priye pou li, yon frè li te nan lari al gaye, se, bon, li pa t menm konn anyen menm, se gade l gade l wè l nan yon lari, e frè ap priye pou li, bagay sa yo. Bon, m jis chwazi pran menm direksyon a misye, m pa rete nan baz la, se nan jan m wè bagay yo la, m wè deyò pa gen anyen ladann. Monchè, misye te grav, misye te grav. Men ou konnen lè w sèvitè Bondye, monchè, sèvitè Bondye te voye anj li yo avè m, li te mete, m te priye m mete misye deyò. Bondye te la avè m tou, men misye te nan move eta. Epi lè m t ap poze l kesyon, li te di m se yon ti dam genlè li te renmen ansanm avè l. Ti dam nan te arive ansent. Epi bon, jis genlè paran an te fè vye bagay sou li. Li te rive nan eta sa. Men Bondye te mete deyò, epi li pa fè enkredilite tou, menm kote a m te ofri pawòl la tou, li te vin jwenn Bondye, konprann? Kounye a, e li di m konsa, talè a la menm, li di m konsa, ou di ou vle fè menm chemen an. Wi, lakay ou nou ta prale la. Bon, si n ap kontinye fè wout la, m pa konnen. Fè wout la petèt. Paske ou konnen jan bagay yo ye, donk, e yo te konn toujou di sa, lè w aksèpte pou w fè chimen sa, se pa tout moun k ap kanpe avè w. Non, sa va, se konsa l toujou ye. E mwen menm, m te kapab di sa avèk tout fòs mwen, ou konprann, ak tout fòs mwen ke m aksèpte sa paske m te twouve m nan yon eta. Men ou menm, se yon kondisyon ou te wè m, ou vin aksèpte fè menm chimen avè m. Donk m pa ta vle pi devan pou w al regrèt, ou konprann, oubyen pi devan pou w al gaye, pou w al aji yon lòt fason. Donk. Pa gen regrèt, pa gen regrèt nan sa, paske nan de tout fason m te wè ou. Sa vle di si ke nan fason m te wè w la, misye kapab priye pou ou, epi pou ou vin nan nòmalite w konsa, monchè, pa gen anyen deyò a men m chwazi, m ap fè menm wout ansanm avè w frè m. Menm wout m ap fè avè w. Monchè, m ta swete sa, m ta swete sa frè pa m, paske pa gen anyen pi serye deyò a, fè jènjan gen pil fanm, e pa li ki reyalite a, se bay Jezi, bay Jezi lavi w epi tout sa w gen pou fè w ap jwenn yo. Prince Ti Bouch konnen ki kote, m swete nan jou yo la pi mennen w, paske n ap gen, n ap gen sèvis, n ap gen yon ti etid, n ap gen etid biblik tou sa, epi nou gen kèk liv chan, kèk bib tou, nou separe bay nouvo moun yo ki vini, ou konprann? Epi nou toujou prè tou pou nou ede yo nan konkou de lapriyè, ay priye lakay yo, yon fason pou yo pa dekouraje. Epi jan frè Prince Ti Bouch di a, e pa paske ou wè y fè sa kòmsi pou fè y, men m ta swete w fè l ak tout kè w, ou konprann? Non, mwen menm, m te kapab di w frè m, depi m te pran desizyon, m pran nèt, a tout kè m mwen pran desizyon. Non, m konprann tou ke nou pale anpil, donk nou pral oblije fè yon ti separe, misye gen kontak mwen, m gen kontak li, donk m ap pale avè l, ou konprann, epi mwen menm ansanm avè l, n ap vini ansanm pou n tcheke w. Mwen menm se la m ap fè. Mwen m ap fè la. Ou konprann? Ebyen, pa gen pwoblèm non, frè Prince Ti Bouch. Dakò. Kenbe la nan lapriyè. M kontan wè w jodi a. Monchè, m kontan wè w anpil, m kontan wè w anpil. Ebyen, Vency, n ap wè tande. Pa dekouraje, tande. Fè la, n ap pale frè m. Pa dekouraje. Waw. Si jounen jodi an, Bondye ka chanje lavi m. M te fou, m jwenn moun priye pou mwen m chanje, donk m sipoze pran timoun nan. M sipoze rekonesan. Menm lè m konn lepè a ka fache, manmzèl ka, m te ka di fache kont mwen, donk m oblije mete m trè ba pou m al pran timoun nan. Donk fò m rive lakay manmzèl. Oh, granparan. Kòman w ye? Kòman m ye? Kòman w wè m ye? Kanpe pou pale avè m non, granparan. Poukisa m kanpe a? Pat jan sa ye, m ap rive di pitit ou an m ap vin kote l tande. M te gon pitit m avè w. Sa m te bay bòkò a fè pou mwen, m wè l pa fè l li. Bon, misye te di l p ap tchwe, se fou l ap fè l fou. Bon, kounye a menm mwen misye pi engan m pase mwen. Bon, m ta pral lakay la la, m ap oblije rive kay bòkò a pou m al mande l aseyiman de sa wi menn. Bon, reziye m, m pral kay misye. Lepè a, pou m salye l, lepè a pa kanpe pou pale avè m. Sa montre vrèman, sa montre aklè ke lepè a gon bagay avè m, lepè a genlè ki te eseye voye, m te ka, e pa eseye, lepè a menm ki te fè m fou an. Donk nenpòt jan sa ye, m oblije asime responsablite m. Donk, fò m rive, fò m rive kot manmzèl wi. Fò m rive kote manmzèl. Men m ba misye fè yon travay pou mwen mesye, men m sot kondane l la pi vivan pase mwen. Bon, m pral konnen kòb mwen, si misye pap kale m kòb mwen mwen menm, m pral konnen. Pa gen moun? Men si pa gen moun, mwen menm sa k atè a, m pral debalize ak kout baton wi. Men pa gen moun? Wi. Gen moun lè fini ou kache. Sa k pase? Sa k gen gason? Apa m ba w fè yon travay pou mwen, m sot kontre ak patnè a pi vivan pase. Sa k pase menm gason? Men m di w sa k pase a deja wi. Men travay ou te fè la, tout travay te oke wi. Travay la pa oke pase m jan m kontre ak Michel, travay la pa oke non. Men, anben, sa m te voye w al fè a, sa m te voye w al fè a, li pa t fèt? Kòman li pa fèt la? Men tou m piti m ye, si l pa fèt. Gason isi, moun pa konn bay kou rate non, moun pa konn bay kou rate. Men sa se yon kou rate li ye pase jan m kontre ak misye pi vivan pase m nan, li menm kontre avè li, l ap mande m o wi l pral wè la, nan betiz l ap pase m tou. Ase ou te, nou te di w bò isi a, nou menm nou pa tiye moun, m te di w ke m ap dejwe misye pou ou. Men sa rive fèt, ou konprann. Bon, ou di w t ap dejwe misye, se mwen ki dejwe, misye pa dejwe non, jan m wè misye ye a. Pa se mwen ki te kontinye ap depanse, se mwen ki dejwe. Men gason sa m ta fè pou ou la. Donk, m ap pral fè yon lòt kou pou ou la. Lòt kou m pral fè pou ou a, ke w ap envite misye lakay ou. W ap jwenn misye, w ap envite l lakay ou. Ok. Epi m ap ba w yon dokiman. Lè misye vini. Lè misye vini annik w ap mete. Pandan ke l ap vini w ap mete ti poud sa. M ap ba w ti poud sa pou mete l. E depi l janbe l epi sa w tande a, kadav. Ti poud sa m ap ba ou l. E pou te kapab jwenn solisyon ke w bezwen. E san sa, baton sa la nèg pa m t ap fè w tounen tè ansanm avè l. Non, isi a pa moun pa konn travay an ven. Nou pa konn travay an ven. Ou konprann? Enben oke. Oke, dakò gason. M ap tann ou. Kèt. Mesye, men gason an vin la, li di travay la pa mache. E isi nou konnen ke nou menm nou pa konn fè kou rate, nou pa konn fè de kou. Ki derespektan k fèk nan lakou isi a la? O mèt la apa. E dezyèm kou a la, li pa sipoze rate menm non. M voye misye al pran misye an otaj. Pa gen moun? Wi, tann mwen moun nan. Bonswa. Oh. Bonswa wi. Sa k fè w etone konsa? Oh, sa w vin fè la? Papa w pa la? Papa m pa la, sa w vin fè la? Bon, ou pa ka di m sa m vin fè la. Bon, madanm mwen la, pitit mwen la nan vant ou, w ap di sa m vin fè la. Se pa ou menm ki te di pitit sa pa pou ou, kounye a w vin di m ou vin te chache pitit m pitit an menm. Petèt nan moman m te ka an kòlè, ou konprann, epi w te di m sa brit sou kou, so m te oblije defann mwen devan zanmi m yo, men se pa anyen. Alò, ou konn jan bagay yo menm lè bagay yo pa fin reponn pou mwen. Donk m vini la, m vin pran responsablite m, m pa konnen èske m ka rantre fè yon ti pale avè w. Non, ou pa ka antre, papa m pa la. Kote papa m sòti? Men lè n t ap fè bagay yo, papa w pa t konnen non. Non, papa m pa la, ou pa ka antre anndan lakay la. Lè papa m vini, m ap pale a papa m, sa repons papa m ban m, m a rele w, ou p ap ka antre anndan kay papa m nan. E m tou, m panse w mouri, kisa w ap fè vivan toujou? M mouri? Enben, ou te konn sa papa w te fè a? Enben gras Bondye m la. Donk mwen menm m vini pou m pran responsablite pou m okipe madanm mwen a pitit mwen. Ou te gentan di timoun nan pa pou ou. Dayè mwen ta pitit mwen, m ap jere pitit mwen. Èske an ou menm ou pa konnen pitit la e pou mwen li ye? M te di w li te pou ou, te di l pa t pou ou dayè. Non e pa ou te di m, èske ou pa kwè l te pou mwen li ye? Kòman li pa pou ou a? Si l pa t pou ou m pa t ap tanmen di w li te pou ou. Men si l pou mwen m ap vin pran pitit mwen. Non, pa gen bagay sa. Tann lè papa m vini. Lang ak dan konn mòde donk nenpòt lè a m ap retounen la ok. Kòm w ap pale de papa w ou mèt Lè papa w vini pale avè l epi aprè wa kontakte mwen m ap vini. Enben ok dakò. M a pale sou sa. Anfòm ou bèl wi. Kòm toujou. Ale, m pa nan pale sou sa ankò. Dakò. Evna. Wi papa, kouman w ye la ou chita? M chita wi. Bon, sa w gen ou move konsa papa? Pa gen anyen, m poze. Bon, jan m wè figi w la ou gen yon bagay wi. M sot kontra ti vakabon nan nan lari a. M sot kontra ti vakabon nan nan lari a. Wi. M sot kontra misye nan lari a, misye pi engra pase m. Okontrè papa, m te vin la wi, m te vin la. Mwen te di l konsa ke ou pa t la, li pa t, li te mande m pou l te antre lakay la, m te di l li pa t kapab antre pliske ou pa la. Èske w konn ou asepte pou l vin la? Non, mwen te di l konsa, lè w vini, m ap di w ke li te vini, epi m ap rele l nan telefòn, m ap di l kilè pou l vini. Men rele vakabon an non. Rele li, m ap tann li. Alo, bonswa, kòman w ye? Ou anfòm? E m pa la papa m wi, papa m di konsa ou kapab vini jodi a menm si w la, paske l ap tann ou. Anben ok dakò, m ap di l sa. Papa, li di l ap vini demen si Dye vle, li p ap ka vini jodi a. Enben, pa gen pwoblèm non, m ap tann li. E tann m ap tann li pou m wè a ki mo l ap vin sou mwen. Bon, ou wè sa m t ap di w la? M te di w poko te kouri konsa pou te tann moun nan. Ou annik kouri presipite, gad kòman moun nan vini lakay ou tèlman byen dousman. Se vre, sa w di a la. Ou te di, ou te di pou te tann sa m t ap tann nan. Bon, jan m te fè l la tou, li te fè bagay pou yo te tann li. Men ou pa e lòm li ye. Ou pa lòm tou, ou te ka fè l tou. Ou pa gen dwa jije konsa. Men lè m te fè w a manman m, m te lage w nan men manman m, m te vire do m. Tèt chaje. Men kòm li di l ap vini, n ap tann li.